Oh! Oh! La première fois que tu es aussi joyeux. C'est que sa m ap li a trè komik et très amusant. Oui, il n'y a rien comme la comédie pour faire oublier les soucis de cette vie. La comédie provoque le rire, et le rire est le meilleur thérapeutique contre les chimères de cette vie. Donc, continue à rire. Sa w vle di la? Ou vle di m an chimè? Oh, mais j'ai pas fait allusion à toi. Tu es susceptible. Oui, mais tu en vois point. Écoute, Jackie va venir pour nous emmener à dîner au restaurant. Tu dois te dépêcher. Ou rete la byen rilaks, kouche sou yon kabann, on liv nan men w w ap li. Wi, rilaks kòm toujou. Habille-toi. Men ala prese w prese. Ah, ou konn sa k pase? Ou p ap ranje kò w pou fè m pèdi sòti sa a, non? Ah, bon. Men tout, ma chérie, apati jodi, m pran desizyon pou m soti avèk ou trè souvan. Se vrè, cheri? M ap mennen w soti. Wouh! Ah! M ap mennen w soti. C'est vrai? Où ça tu comptes m'emmener? Dans un grand restaurant? Non. M ap mennen w al pwomne Channmas. Oh. Sa k gen? Est-ce que t'es tout droite? Oh oh. Kòman? Je ne comprends pas. Oh oh. Alò ou wè figi m kounye a k pral pèdi tan m al pwomne Channmas? Oh! Sa Channmas gen ou pa ka pwomne Channmas la? Oh! Men, lontan, Channmas fut le lieu de prédilection de promenade. Et lontan, les amoureux se promenaient au Channmas, la main dans la main, écoutant la musique du palais exécuter une sonate sous la baguette magique de l'immortel Oxyde Gentil. Men ce temps est révolu. Alò kounye a, ou pral mande jèn daprezan yo pou y a pral sòti al flannen la main dans la main sou Channmas. Oh, men, Channmas, c'est un bel endroit. Gon bagay ou pa remake, se yon andwa de pwomnad, wi, paske gen de bèl bagay Channmas, ah, se sa w pa wè. Channmas, konprann byen, Channmas, ou gen Mipana, Mipana se yon bèl ekskisyon, se yon pakèt afè. Etranje sot jis laba vin vizite l. Oh, se vrè. Ah bon, ou gen estati dendyen, ou gen nèg mawon, epi y a le palais en face, epi ou gen yon bèl, bèl pak, sa k gen pa ka, oh, oh, alò wi, alò, e Fransè, les Français n'ont pas honte de se promener aux Champs-Élysées. Mais mon cher, tu es drôle! Alò, w ap konpare Channmas avèk Champs-Élysées? Wi, deux champs quand même. Ah wi, men si Channmas se te a Pari li te ye, se la w ta wè se yon pakèt afè, konplèks. Wi, si Channmas te a Pari, ou t ap wè se yon mèvèy. Se paske ann Ayiti, nou menm Ayisyen, nou pa janm kapab apresye sa k nan peyi nou, nou wè yo pa gen valè. Mais j'ai pas dit ça! Ah, se sa w vle di. Ouh, comme j'aimerais admirer Paris, les Champs-Élysées, et voir courir le plus grand fleuve, la Seine. Wi. Wi, men Pòtoprens osi est coupé par un fleuve. Ki flèv? Bwadchèn. Ah! Oh, papa! Tu n'es pas habillé. Non. Pourquoi? Ah. Ou pa wè papa w chita la byen rilaks ak on liv nan men l, ap di m ke se on liv komik, l ap li on liv amizan. Wi. Papa, eh bien. Oh, mais j'allais oublier. Ton papa m'a promis de m'emmener sortir. Oh, où ça? Li pral mennen m flannen Channmas. Oh! Tu me fais rire. Au Champ de Mars? Oui. Ah, papa t'a dit cela pour te taquiner. Taquiner? Non, je parlais sérieusement. Bon, papa, habille-toi. Jackie va venir. Oh, kout dimo sa gade non, an dimo a pike nan kè m. Pou pa di il va venir, fò l site non. Bon, mesdames, donne-moi mon sang. Nous te donnons ton sang. Mélanie! Mélanie, vin non. Sa k pase? Vin tande bèl koze. Sa k pase? Mèt Langichat envite madanm ni al pwonmnen. Ki mirak? Devine ki kote? Channmas. Men pa pito m ta wè yon gason ta ofri m soti epi lè m m al pwomennen lè m gade kote w mennen m se sou Channmas. Bon, sa w ta fè ou menm? Non, m t ap klase l kòm yon gwo soulye. Ah, monchè. Bon, rete, bon, sa Channmas genyen pou moun pa al pwonmnen sou Channmas? Mwen menm m te konn mennen mennaj mwen pwonmnen sou Channmas, alèz. Ou menm? Men pa yon moun serye. Mwen, ou konn al sou Channmas ou menm? Men si moun konn rankontre Channmas, gwo nèg, konprann, moun serye ap pwonmnen sou Channmas. Bon, menm ki kote ou konte? Pa la mache anba avèk kuizin ou. Gad Azibe! Ou pa wè doktè Jaki li menm, li envite moun yo soti, ki kote l ap mennen yo? Ah, se bagay moun serye, moun ki gen kòb. Mwen avèk ou, se pou n kontante nou, al pran ti lè nou sou Channmas. M deja di w lè w ap pale de ou menm, pa lote m nan menm panye avèk ou. Bon, mwen m pa konprann anyen non. Sa w konprann ou plis pase m? Sa w gen plis an plis pase m? Ou pran pòz ou pa kanmarad mwen an. Lenstriksyon, ledikasyon. Men Guichard, m prèske fin abiye wi. Ah, men leve non. Jackie est un homme qui est toujours à l'heure. Ah, men alafen, nou egare pou doktè Jackie nou an? Oh, m ap abiye lè lide m di m abiye. Ala ri m ta ri, si m gade epi m wè Jackie nou an pa janm met pye. Pourquoi aurait-il fait pareille chose? Ah, siman, ou pa janm konnen, li ta ka pè frè dine a. Jackie n'a jamais fait preuve de mesquinerie. Ah, ou vle di se mwen ki konn fè prèv meskinri? C'est toi qui l'as dit, pas moi. Ah. Bon, chak fwa m parèt la, m wè n ap diskite. Se papa w. Se manman w. Donk se nou tou lè de. C'est vous qui devez me donner le bon exemple. Si vous vous querellez à longueur de journée, Jackie et moi, une fois mariés, nous ferions la même chose. C'est vrai, les parents doivent se garder de discuter en présence de leurs enfants. C'est vrai. Bon, vous le saviez et vous le faites très souvent. Mwen menm, lè m marye a Jackie, nou p ap konsa non. Oh, marye? Oh, oh, gad jan Languichatte fè kè m sote non. Sa msye Languichatte genyen l rele fò konsa? Madmwazèl Nola k ap pale de marye. Bon, èske w konnen msye Languichatte estipid? Se premye papa wi m wè k pa vle pitit fi yo pale de maryaj. Antouka, Doktè Jacky mare yo sèt fwa si. Se sa w konprann? Bon papa, lève-toi et habille-toi, lève-toi, lève-toi, Je me lèverai, je me lèverai pour mon compte. Ha! Men alon sezisman w ta pran si Jacky w la pa vini tou. W ta pran sezisman. Jackie est venu. Oh! Leve non, leve. Leve Languichatte. Ou pa vin met moun an reta non. Kouman m fè asepte al nan lide sa a? Se sa m pa ka konprann. Ah! Je vais tenir compagnie à Jackie. On t'attend. Vite. Hum! M pa konn sa k pran mwen pou m al asepte al nan dine ke Jackie envite m. Kouman m fè asepte yon bagay konsa? Hum! Avèk dine sa m asepte a, pye l sou kou m. Antre. Sa k genyen? Mèt, dine sa sanble yon pyèj. Han! Ou wè sa tou? Wi, men kouman ou fè aksepte yon bagay konsa? Lè m aksepte, m pa konnen. Men m ap konn kouman pou soti anba bagay sa. M pa ka konn sa k pase m la. M aksepte yon bagay pa sa. Han! Bon, sa w wè misye ap fè devan an? Oh, misye chita, kwaze janm ni, epi l ap li prezi. Li prezi? Oh! L ap li prezi menm? De quel droit? Ah, non! Bon, bon menm nan. E madanm, kote madanm? Madanm nan ofis la. Ah! Bon, sa m a konn sa pou m fè. Madanm nan ofis la ap li pwezi, lòt la ap li pwezi. Talè m ap vini. Men, yo zamou, wi. Ah, m di w sa, yo zamou. Men se vre! Donk yo sèl? Non, yo pa sèl. Oh, oh, rete. Mèt Richard, ou konn pale franse tou. Men si w te ka al rete nan koulwa a, tande gwo franse k ap soti nan bouch doktè Jacky. Oh, oh. Bon, ou mèt ale. M pa konn kouman m regle sa. M gen plan pa m. Hum! Ha! Aujourd'hui, je vais dîner avec Jackie. Sa k pran m pa aksepte yon envitasyon dine konsa? Hein. Bon, Nola, je vais lire pour toi un poème de Paul Verlaine. Ces vers peignent mon état d'âme quand j'étais dans le désespoir. Ce poème s'intitule Sagesse. Sagesse. Un grand sommeil noir tombe sur ma vie. Dormez, tout espoir. Dormez, toute envie. Je ne vois plus rien. Je perds la mémoire du mal et du bien. Oh, la triste histoire. Je suis un berceau qu'une main balance au creux d'un caveau. Silence. Silence. Oh, ce poème de Verlaine est triste. Oh, mais pourquoi cette mélancolie, Jackie? Eh bien, mamie, je vais changer de style. Je vais lire pour Nola un poème que j'ai écrit. Oh, pour moi? C'est un acrostiche. Ah bon? Oh, Languicha, tu es venu écouter le poème de Nola? Koute yon powèm? Nola. N. Nul ne l'égale en beauté. O. Oh, ma brunette bien-aimée. L. L'idole de mon cœur. A. Aube de mon bonheur. Bravo! Oh, c'est joli. Tu me donnes la copie? Oh, mais oui, c'est pour toi. D'accord, merci. Bon, maintenant, moi, je vais lire mon poème à moi. Oh, Men sa, men menm sa, pa gen franse k ap kòche zòrèy moun, non. Du bon français. Sa vle di la? Eh bien, j'ai écrit aussi une poésie. Ah oui, papa va lire un poème. Oui. Que je dédie à Mantout. Oh, pour moi? C'est Oui. vrai, chéri? C'est un acrostiche des vers libres, libres comme le vent. Oh. Dédié à Mantout. Merci, Mantout. chéri. De rien. Mantout. M, ma boule-pipe bien-aimée. A, à la porte de mon amour. N, n'entre pas sans frapper. T, to, to, to. O, oui, maintenant tu peux entrer. U, une odeur de pomme malkadi. T, t'envahira. E, et à côté de toi, je m'endormirai. Oh! C'est joli. Ah, Très joli. Je peux avoir la copie? Oh oui, je te donne la copie, c'est pour toi. Merci, mon chéri. Futur beau-père est un grand poète. Merci. Eh bien, nous n'allons pas rester, nous sommes pressés. Ah, mais on est, Ah oui, on s'en va. Dérapons, on dérape. Mais oui, on s'en va. Voilà, vous devant. Bon bagay ou bliye, wi. Sa, m prese. Ou pral, ou pa di nou anyen. Ou pa di nou anyen, non? Sa m gen pou m di nou? Non, enben, sa n ap manje. Ah, bon, kòb manje, m ap ba nou kòb pou nou manje, men 2 pyas, men non. Oh, 2 pyas pou de moun? Enben, nou mèt ret san manje, remèt 2 pyas la. Bon, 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 bon. Voici un autre 2 pyas. Bon, bon, degaje nou. Ah. Se malere gen mache pou yo pase, wi. W ap mande. Magnifique ici. Magnifique. Mais non, c'est pas ta place. Prends l'autre chaise. Jackie, viens. Ok, merci. Viens. Ah, regarde, il y a des poissons là. Ah oui, c'est bien joli. Assieds-toi. Ah, et comment trouvez-vous le cadre ? Oh, magnifique. Le cadre est encadrant. Mais qu'est-ce que cela signifie ? Cesse donc de dire des sottises. Non, mais je dis encadrant parce que nous sommes, parce que nous sommes. Garde, il y a des invités. Mais bien sûr. Encadrant parce que nous sommes quatre. Ah. Mesdames et messieurs, bienvenue au pot-au-feu, monsieur. Ah, c'est le pot-au-feu. Oui. Le feu au pot, ah, ouais, j'allais dire le feu au pot. Ah, j'allais dire le feu au pot. Alors, c'est le pot-au-feu. Alors, tous mes compliments, mademoiselle. Alors, mademoiselle dit, monsieur, alors, quatre poulets, poulet, poulet. Mais comment ? Attends le menu au moins. Exactement. Non, on n'attend pas le menu, quatre poulets. C'est fini. C'est plus simple, plus rapide, plus expéditif. Ah. Mais on nous observe. Oui, mais moi aussi, je les observe. Garçon. Ah. Mais reste donc tranquille. Arrange la chaise. Ou kòmanse avèk bara ou yo, se sa, tande. Tu n'es pas chez toi. Oui, je sais que je suis pas chez moi, mais... Non, non, là, regarde. Il m'a traversé, voilà. Enfin, enfin. Mais baisse ta Mais il a fait exprès. Il va me suivre. On sert les femmes avant. C'est normal. Ah. Bon, kon fè vini, ou vin bò kote m, m pral pran pa m nan, m pral bay lòt bò avan. Oh là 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 là, papa, assez. On nous observe. Bon. Quel est ce jeu de pied ? Mais de quoi parle-t-il ? Tu es à table. Le garçon, mais il faut attendre. Tu es à un restaurant. Je sais. Alors tu sais, puis tu continues avec tes manies. Yo konprann se yo menm sèl ki pral nan restoran, enben nou menm nou pral nan restoran pa nou. Se sa yo fè. Kounye a, msye Langichat konprann avèk 4 pyas li te ba nou an, se biswit a bè n ap manje pandan ke yo menm y ap manje ekrevis. Y ap tèk. Moun yo pa konnen ke si nou menm nou ka vann yo lè n fini n achte yo. Mèsi wi, Mélanie. Ah, je n'oublierai jamais cette soirée. Ah. Moi non plus. Nola, la prochaine fois, nous passerons cette soirée seuls, en tête à tête. Sa vle di tèt a tèt la? Tèt a tèt, sa vle di sa? Enben, yo de ansanm, de tèt kole. Oh, vous ne pensez pas que ce serait mieux de passer cette soirée en quatre têtes collées? Eh bien, Languichatte, c'est simple. Tu n'auras qu'à m'inviter à dîner en tête à tête. Tête collée avec toi? Je crois ça. Garçon, l'addition, s'il vous plaît. L'addition? Hein? Poukisa mwen vin bay li a? Ou wè se mwen te envite moun vin manje? Chache mèt papye w la. Oh, oh. M ta renmen konbyen adisyon ye. M ta kirye m konn konbyen adisyon ye. Regarde toi-même. C'est simple. Ah, matèt la reponn mwen. Ah bon? Ah! Men, avèk 30 dola lakay mwen, se tout yon semèn nou fè ap manje ak tout moun. Oh. Men ase babiye, se pa ou menm k ap fè frè. Epi fò w konnen trè byen ke se pa lakay ou ye, se nan yon restoran ou ye. Oh, je sais, je sais, je sais. Ebyen lapè. E pa w ba l 32 dola, li di w 30 dola, se te 30 an pou ba l yon dòt 2 aprè. Non, mais c'est un pourboire. Mais exactement, il faut donner un pourboire au garçon. Oh, ou fin ba l 30 dola pou ba l poubwa. Si l bezwen bwè, w annik ba l kola, fini. Ah. On n'a pas parlé de boire, mais de pourboire. Oh, pourboire. Mais ça, c'est pas une addition, c'est une multiplication. Bon, pendant que nous sommes tous réunis ce soir, c'est l'occasion pour moi de vous annoncer que je compte me marier le plus tôt. Vous mariez? Avec qui? Mais avec Nola. Oh! C'est ainsi que vous prenez vos décisions? Ou rete pran desizyon konsa? Écoute, Langichat, cette comédie a assez duré. J'en ai assez maintenant. Oh! C'est ainsi qu'il dit que je compte me marier. Ha! Mais, monsieur Langichat, avez-vous une objection quelconque à ce que je me marie avec votre fille? On vous écoute? Si j'ai une objection? Non, j'ai pas d'objection. M aksepte à ce que Jackie marie avec Nola. Oh! Papa, tu es un cœur. Ah, un cœur d'or. Enfin. Bon. Merci, monsieur Langichat. Mais à une condition. Ah, il y a une condition. À condition que Jackie me présente ses parents. Ah. Au moins sa mère. Mais sa mère est morte, tu le sais bien. Eh bien, qu'il présente son père. Mais son père est à l'étranger. Mais tu le sais aussi. Men kote w konn tande moun pral marye, epi l pa janm prezante paran. Le père. Cette comédie a assez duré. Ça a assez duré. Je veux plus être votre jouet, monsieur Langichat. Cette fois-ci, je m'en vais pour de bon. Oh, oh. Mais attends. Au revoir, Nola. Je veux le père. Au revoir. Attends, Jackie. Mais Jackie! Papa, tu as fait exprès. Ça, c'est de la méchanceté. Ah. Ouf, comme j'ai honte. Le père ou pas de mariage.